gwo bonjou bonswa, non pa mwen se Angeline ou sou kanal Kraze Tabou. Se toujou avèk plèzi nou antre lakay ou pou nou pote nouvèl videyo pou ou. Jodi a nou vin pale de yon pwoblèm ki afekte majorite nan medam yo. Men avan, mwen ap envite w enskri sou kanal la, envite yon fanmiy zanmi enskri sou kanal la, konsa w ap ankouraje m nan travay la. Deja mwen di w yon gwo mèsi. Bon! Pwoblèm ki afekte majorite medam yo nou pral pale a se doulè règ. Nan langaj medsin nan yo rele li dismenore. Doulè règ nou konn tande anpil bagay sou li lakay nou. Yo di w mete sandal ak moun ka ba w doulè règ, manman ka pase l pou pitit, si yon moun gen doulè règ li janbe pye w, ou kapab pran l. Bagay sa yo pa verite, se tabou yo ye, se fos ide. Kisa ki bay doulè règ la? Avan nou pale sou sa ki bay doulè règ la, nou pral bay kèk ti detay. Nan medsin nan, yo klase doulè règ la an 2 kategori. Genyen, premyeman se dismenore primè e dismenore segondè. Dismenore primè la, se yon doulè ou genyen ki pa asosye a okenn maladi pèlvyèn ou maladi jinekolojik. Sa vle di ou pa gen yon enfeksyon, ou pa gen yon kis, ou pa gen yon pwoblèm nan aparèy repwodiktè ou. Se yon doulè nòmal, natirèl ki vini. Dismenore segondè la, li asosye a de maladi pèlvyèn. Li kapab yon enfeksyon, yon fribòm. Li menm li se dismenore segondè. Dismenore segondè la li menm trètman li se al wè doktè pou w konn ki koz ou genyen pou l trete koz la, depi w fin trete koz la ou trankil doulè sa ap disparèt lakay ou. Kounye a nou pral fè bak pou nou tounen nan dismenore primè la. Dismenore primè la, le pli souvan li afekte dè jèn de 16 a 20 tan. Gen jèn, nan menm moman yo gen règ la, premye jou a doulè a tou atake yo. Genyen se aprè kèlke mwa, doulè a vin atake yo. Se pa paske yo gen oken pwoblèm nan aparèy repwodiktè yo. Doulè sa se yon doulè ki di ke ou ovile, yon doulè nòmal. Men se pa yon doulè ensipòtab pou gen règ, pou tout moun konnen w gen règ san mwe w ap rele, se pa yon doulè ka twò, se yon doulè ki nòmal. Sa ki bay doulè sa? Aprè ovilasyon an, lè ze a pa jwenn spèmatozoyid pou l fegonde, li mouri. Nan degradasyon l pou matris la mete l deyò, matris la ap kontrakte pou mete san sa deyò. Se sa ki bay doulè a. Ou kapab santi yon kranp anba vant ou, doulè a ka pran w nan kwis ou, gen moun li pran l nan senti. Sa pral depan de chak moun. Men se pa yon doulè atwòs, se pa yon doulè tranche. Si w santi yon doulè tranche, mwen konseye ou al wè yon doktè. Si aprè ou fin wè doktè a, tout bagay toujou nòmal, ou pa gen okenn pwoblèm nan aparèy repwodiktè ou, doktè a pral konseye w pou bwè, pou pran dè analjezik oswa li pwopoze w pou pran yon planin, jis pou kalme doulè a. Se sa yo pral pwopoze w. Men, la medsin oryantal ale pli fon, yo fè dè rechèch, yon jèn fi ki pa gen pwoblèm nan aparèy repwodiktè l, li pa ka gen doulè atwòs. Medsin oryantal dekouvri gen de dezòd ki nan kò w, menm lè aparèy repwodiktè w anfòm, l ap toujou ba w doulè règ. Dezòd ki ka gen nan kò a, li kapab yon dezòd òmonal, yon mank de vitamin, fatig, strès kapab afekte w menm lè w pa gen pwoblèm nan aparèy repwodiktè w, lè w gen doulè règ se yon doulè tèt chaje. Gen kèk konsèy pou w prepare kò w de semèn avan règ la e kèk bagay pou w fè nan moman règ la, nou pral pataje ansanm avè w. Sètitid ke se yon doulè primè w genyen men doulè a atwòs pou ou, yo konseye w dòmi a dè zè regilye, dòmi nan yon lè pou kapab kò w kapab repoze yon 7 è, 8 èdtan pou kò a kapab repoze. Evite de sitiyasyon stresan. Epi manje byen. Manje anpil legim, salad vèt yo, pwason, bagay ki nouri kò a. Epi evite manje vyann wouj yo an eksè, tankou vyann bèf. Yo pa di w pa manje l non, pa manje l an eksè. Epi evite bwè bagay twò dous. Evite bwè kafe. Epi pwatike spò. Menm lè ou pa ka al nan yon akademi, nan wikenn maten, aprè midi yo, fè ti mache. Li ap bon pou kò a, san w ap byen oksijene, kò w ap sekrete dè zòmon trankilizan ki ap bon pou ou. Bwè de te cho, pa egzanp kanèl, jenjanm. ou kapab chak swa ou bwè yon ti te cho. Men si ou pa ka jwenn yon kantite pwason sifizan pou manje pou kapab jwenn eleman ki se omega 3 la, ou kapab achte konprime omega 3 nan famasi. Sa ou pap bezwen yon preskripsyon pou achte l. Ou kapab chak jou ou bwè yon omega 3, paske se yon eleman ki enpòtan pou kò a. Manje de bagay ki gen vitamin, paske yon anemi kapab fè w sa tou. Lè ou fin manje, bwè de ji natirèl, e yo menm konseye w li ta pi bon pou manje fwi a konsa. Ou ka fin manje, ou manje yon zoranj, paske zoranj nan w manje a li gen vitamin C ki ap ede kò a absòbe fè, li bon anpil. Kounye a sa se konsèy pou prepare kò w kèk semèn avan. Moun ki gen dismenore primè la ki gen doulè atwòs la, règ la gentan pran w, doulè a gentan akonpanye w. Konsèy yo ba ou, evite mete pye w atè. Paske sa egziste vre, fredi ka fè doulè a rèd sou ou. Ou pral di yon doktè sa, yo pa kwè nan afè fredi sa, y ap ri w. Men la medsin oryantal kwè nan fredi kapab atake iteris la, sa nou rele matris la. Evite bwè bagay glase. Pa manje bagay fwi. Evite bwè bagay glase, kafe nan moman sa. Yon konsèy yo ba ou pou w soulaje doulè a, ou kapab fè yon ti mache. Ou ka ta twouve sa biza ou ak doulè ou vle w mache. Ebyen eseye fè sa. Doulè règ la pran w, fè yon ti mache apre kèlke tan w ap wè doulè a bese sou ou paske san an ap oksijene, w ap sekrete andofin, andofin se yon meyè analjezik li ye, l ap kalme doulè a sou ou. Si ou se moun ki ap bay anwo w ap bay anba yo, lè sa m pa ka di w al mache, sa w ap fè w ap chofe enpe dlo, oswa si w gen jenjanm w ap fè yon te jenjanm, si w pa gen jenjanm ou ka pran dlo cho a konsa nan yon kantite ou ka bwè, ou bwè yon kantite dlo cho, epi ou pran yon boutèy ou mete enpe dlo cho, ou plwaye l nan yon twal, ou mete li anba vant ou. Ou kouche. Apre kèk tan gen moun ki ka vomi, gen sa ki ap dòmi, apre kèk tan w ap leve, doulè a ap kalme. Ou kap santi ti jèn, men se pa doulè atwòs la ou te genyen an. Pa abize ap bwè konprime. Paske jan m te di nou avan, w ap bwè konprime, ap bwè konprime, aprè l ap ba w zo pou legim ou, paske ou pral gen pwoblèm nan estomak. Pou karans an vitamin nan, si w gen posiblite w al wè yon doktè, li di w men ki karans ou genyen, se trè byen. Men si w pa genyen, mezanmi, fèy yo nou genyen yo, pran vye fèy yo, fè legim, fè kawòt, ti diri ak kawòt ak fèy. Ou pa bezwen se gwo manje, diri sòs pwa, bèl poul fri ki pou di w byen manje. Men w manje bagay ki pou nouri kò a. Ti ji kawòt, ti ji bèt wouj. Chèche bwè sa yo pou nou konbat anemi. Ou mete ti konsèy sa yo an aplikasyon, ou chanje mòd de vi w, w ap wè doulè atwòs sa w genyen an, w ap chèche ou p ap wè kote l pran. Se tout ti konsèy sa yo nou te pote pou ou jodi a, ou menm ki gen yon doulè, yon dismenore primè atwòs. Ou menm k ap soufri avèk yon dismenore segondè, ma chérie mwen konseye w al wè yon doktè pou w trete koz la. Gen anpil nan nou ki konn ap bwè boutèy tranpe. Mwen pa di nou boutèy tranpe yo pa enpòtan. Men si w ap bwè boutèy tranpe ou pa konn sa w gen, se lave men siye atè. Doulè ap soulaje men w p ap trete kòz la w ap toujou avè l. Avan menm ou bwè boutèy tranpe a, al wè yon doktè. Si w konnen s on kwis, s on fribòm, s on andometriyoz, ou ka konnen kèk remèd natirèl ki bon pou sa, ou fè sa, toudoubeny. Mete ti konsèy sa yo an aplikasyon epi w ap wè lavi w chanje. Silvouplè, pataje videyo a, konsa w ap ede anpil jèn fi anba doulè sa. Mwen di nou babay a la pwochèn se te Kraze Tabou.